pou ale Ayiti. Paske nou pa kab kite tout peyi ap fè evolisyon, nou menm nou la n ap mwens. Pa gen okenn kote moun ka ale nan peyi a la. Ou pa ka Gonayiv, ou pa ka al Okay, ou pa ka al Jeremi, ou pa ka al Latibonit. Ayiti divize, Pòtoprens ret Pòtoprens. Ayiti, si yon nèg gen pwoblèm andeyò, ou Pòtoprens ou pa ka ale. Joe Biden, I love you man. Joe Biden, nenpòt jan l ye mwen m ap vini. Menm si yon bourik mwen jwenn, yon ti kabrit, m pa konnen, bèt Ayiti yo transfòme. Jan l ye, men yo gen 4 pye. E menm kole ti zèl yo m ale. M ap gade, nenpòt jan l ye. Nenpòt nèg ki vini anfas mwen la kounya, pa ban mwen. M ap blow l. M ap blow l. Joe Biden m ye, tèt dwat wi. Joe Biden m ye. Ay sa m ap wè moun ap fè la, m ale. M pa ka rete, sa m ap fè la? Sa m ap fè? Sa m ap fè? M ap fin granmoun, bab mwen ap blanch la, m pa ka itil timoun mwen. Yo, atis la, sa k pase? Apa w ap pale pou kont ou la? Se travay mwen travay la. Travay mwen travay. Ou pa gen misyon Joe Biden? Non, m pa gen misyon non, men. Mwen ap pale pou kont ou, sa k pase? Ou prale, ou genlè prale. Ah, telefòn ou pa gen? Paswa nan men w? Bon, jodi a, son ti dènye bagay m ap fè la. Tout lannwit nèg ap fè paspò, wi. Joe Biden. Bon, ou te gentan gen paspò a? Yo ba ou l? Tout dat sa. Bon, kounye a, pwogram paspò a kounye a. W ap vin avè m. Demen lendi a, demen lendi. Ou prale. On so yo pral met Ou prale. Demen lendi ou prale. Wi. Oh, tèt chaje. Monchè, moun ki ta fè sa pou mwen, li pa fil mwen, zon menm li blo m. Sa k fè sa la? M bay vag. Ay, m pa renmen soupliye moun. Bay moun nan demwazèl pi fò pase m. E pa nèg Latibonit wi. Ah, ou m kapab sa ou konnen lavi a konsa lezanmi m imajine w byen, ban m ba w byen. Ale, ban m ba w byen. Wè dèfwa tou zanmi m depi w la ou nan kole pye se avèk yon moun dèfwa ke l ap anpeche w viv. Demen si gen yon lòt ap anpeche m viv tou. Lage sa sou kont Bondye men. M reziye m. Bon, e pa Bondye a ki komik li ye, Joe Biden. Ah, ah, E Joe Biden ki Bondye m konnen. Bay Joe Biden. Ah, monchè, bay Joe Biden nan. Mwen renmen li men m gen anpil kouzin mwen k ale, m renmen sa tou, yo gentan rive wi. Tout bagay yo gentan oke pou yo wi. Antoulèka, Joe Biden li ye. Joe Biden. Pa gen pwoblèm.